Hey, mesye! M sot aprann yon gwo bagay nan liv lavi a. Ou konnen gen de lè, gen de moun, swa yo zanmi, bon, nenpòt fòm relasyon yo te ka genyen an. Epi ou wè gen youn k ap fè lòt la sa i vle, epi ou menm i vin di w ki pa lòt la fè i pase, epi ou kou ap chofe dife, w ap di mwen m pa t ap dakò sa, m pa t ap sesi, m pa t ap sela. Èske ou konn sa k fè i pa janm ka sot anba lòt la? K ap fè i mechanste a? Se pa paske i pa gen konprann, e pa paske i pa gen lespri non. Gen de fòs k ap goumen ak li. De gwo fòs k ap goumen ak li. Ou konn ki fòs yo ye? Lengratitid ak rekonesans. Paske gon jou ki te fè nwa, gon jou bagay yo pa t bon, gon jou an absans de li, swa pitèy yon moun li te fè yon byen, pou sèl rezon sa, l ap soufwi. Epi rekonesans di, chita la. Engratitid di, ann ale. Men se pa paske kòmkwa ou te fè yon bagay pou li, pou w konprann ou ka fè l sa w vle, di nenpòt bagay, nenpòt kote, devan nenpòt moun. E pa posib. Epi se pa ou tou ki pou ap mache di, ah, entèl engra, entèl sesi, se pa ou pou fè sa. Se pa ou ki pou ap mache di sa ou te fè pou li. Se li. Kounye a la ou menm w ap al chita, si w tande moun ap di w, ah, entèl plenyen w wi, pale w mal wi, w a di l engra. Si yo di, ah, entèl pale de ou wi, m pa janm tande l pale mal. Ah, entèl, w a di li gen rekonesans. Paske m ap pral di w yon bagay. Chen pa janm mache kay tayè. Ou konn pou ki rezon? Chen pa manje retay. Enben, ou pa wè bouche a? Bouche a mèt bay kout plat a manchèt, li bay kout pye. Men lefèke li konn voye vlen bay, li konn voye zo bay, li gen rekonesans. Se sa k fè gen anpil moun ki konn fè erè sa, ki konn ap joure moun sanwont. Yo di, ah, sila sanwont tankou chen, nan li fwèt tankou chen. Dapre ou, chen se sanwont li sanwont? Se rekonesans. Rekonesans. Se de mo ki toujou mete moun nan pwoblèm. Lè w wè se yo kanpe fas a fas, yo vle deside. E menm Labib di w sa, sa w bay ak men goch, men dwat pa bezwen konnen. Kidonk, lè w fè yon byen, se pa ou pou mache di w fè byen an. E gen de lè w konn di moun nan engra, e pa lòt bagay ki fè w di engra, paske w pa t fè l kado. Ou te bay li paske w t ap tann yon sèvis, ou t ap tann demen li te ka fè l pou ou tou. Sa pral ba w anpil pwoblèm. Paske lè Bondye ap rekonpanse w byen w fè, se yon lòt moun li voye fè l pou ou. Lè sa w pral di, bon, m pa t janm fè anyen pou entèl, kòman fè se entèl, epi gade kòman entèl engra, se li ki kontre mwen jodi a, se li k pa sonje si m nan mizè, si m nan pwoblèm. Anben bon, kote w ap tann byen an, se pa janm nan pòt sa li tounen. Rekonesans ak lengratitid, se de bagay ki toujou mete moun nan difikilte. Pafwa yo fè moun nan chèch, yo fè moun nan lèd, paske moun nan pa konnen ki desizyon pou li pran, l ap soufri, l ap soufri. Rekonesans ak lengratitid, se de gwo pwa lou. Ou tande? De gwo pwa lou.